Sa fè lontan wi m pa fè yon minit on teknik. Ban m gade sa m ka fè. Oh, apa l ap anrejistre? Mezanmi, m pa t wè si l ap anrejistre. Sorry moun yo, m pa t wè si kamera ap anrejistre. Ann ale non. Sa k ap fèt tout lejann, byenvini sou chanèl la. Non pa m se Samuel Polydor Axius, men anpil moun konnen m sou non Spa. Nan videyo sa mwen, wow, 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 wow. Kalme w frè m. M konnen sa fè lontan m pa anrejistre videyo, se vre, men ou pa k ap tranble footage mwen an konsa. Ok. Nan videyo sa mwen pral montre w kòman pou stabilize yon footage sou lojisyèl Filmora. Avan n ale pi lwen, ann woule entwo a. Stop, stop! Se pa entwo sa. Se entwo yon minit, yon teknik lan. Byen ke nou pa tèlman gen entwo pou li, men n ap woule sa n genyen an kanmenm. Si w fenk dekouvri chanèl la, seri yon minit yon teknik lan se yon seri kote nou montre w yon teknik nan montaj videyo pandan yon minit. Nou espere pandan yon minit. Paske nou toujou pran plis ke yon minit. Men se jis yon konsèp. E si w bezwen gade tout videyo ke nou pwodui nan seri sa deja, gen yon lyen nan deskripsyon videyo sa, ou ka al klike sou li, w ap wè li rele yon minit yon teknik. Klike sou li pou w aksede a tout videyo ke nou pwodui deja sou seri sa. E si se premye fwa w vin sou chanèl sa, sou chanèl sa nou pale de montaj videyo, nou montre w kòman pou w planifye, pwodui epi sitou kòman pou edite yon videyo. Rejwenn Spa Nation nan pandan w ap subscribe a chanèl la, pataje videyo sa epi aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran lè n poste yon nouvo videyo. Jan m sot di nou an, nan videyo sa mwen pral montre w kòman pou nou stabilize yon footage nan lojisyèl Filmora. Ann al nan lojisyèl la kounye a. Non, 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 non. Avan n ale, m toujou vle ban nou yon ti kontèks. Anfèt, se sa k fè videyo pa janm ka pran yon minit vre. Si w ap choute yon videyo, keseswa w ap itilize telefòn ou oubyen kamera, si w pa konnen teknik pou itilize pou w fè videyo sa a san l pa tranble, oubyen si w pa gen stabilizatè, li posib ke footage ou a se yon footage ki pral gen anpil tranbleman ladan l. Pa tranbleman de tè, men l ap gen anpil tranbleman. Ou gen dwa fin anrejistre videyo a epi lè w pral edite l, ou gen dwa pa menm ka itilize videyo sa tèlman l tranble. Men ou menm, si w ap fè videyo, poste sou chanèl ou oubyen si w ap fè yon B-roll e ke ou fin choute B-roll sa, ou wè B-roll sa gen yon tranbleman ladan l, ke li pa twò stab, voilà le mot. Lè w ap edite videyo a, gen fason ou kapab redui nan tranbleman sa. Gen teknik ou kapab itilize pou rann videyo a pi stab. Enben jodi a, m pral montre w kòman pou fè sa sou lojisyèl Filmora. Teknik sa egziste tou nan lòt lojisyèl yo, men jodi a n ap jis fè l sou lojisyèl Filmora. Ann ale kounya, pou tout bon. Footage ke mwen pral stabilize a, se yon footage ke mwen itilize nan dènye vlog ke mwen pibliye sou chanèl la. La mwen pral montre w 3 fason kòman pou w stabilize l sou lojisyèl Filmora. Men atansyon, enkonvenyan ki genyen lè w itilize fonksyonalite sa, se ke ou pral pèdi anpil nan frame ou te genyen an. Sa vle di ou pral oblije crop videyo a pou kapab rann li le pli soup ke posib. N ap pran videyo a nou depoze sou timeline lojisyèl la. Premye bagay, nenpòt ki footage ki sou timeline lojisyèl la, depi w fè doub klik sou li, w ap wè tout pwopriyete footage la parèt anlè adwat ekran w lan. Transforming, Compositing, Motion Tracking epi Stabilization. E nan stabilizasyon ke nou pral fè jodi a. Sa vle di premye fason an se fè doub klik sou footage la epi klike sou stabilizasyon. Lè w klike sou stabilizasyon, li pral pran tan pou l analize footage la, epi lè l rive jiska 100 pou 100, ou kapab play footage la pou w wè kòman ke ou pral aranje l aprè pou rann li pi soup ke posib. Ok, la a li fini, li arive a 100 pou 100, mwen pral play footage la. Kòm ou kapab gentan wè, depi nan kòmansman an la, ou gentan wè gon pati, gon bò nan footage mwen an, ou wè gon ti jan dwòl. Se paske li pran tout tranbleman sa yo, li kareman mete yo arebò frame nan, epi yon fason pou ke pati nan mitan frame nan kapab pi soup ke posib. Mwen pral jwe l pou nou wè. Vwala. Ou kapab gade de tanzantan anba, agoch, adwat, anlè, gen yon ti bagay ki parèt ki pa fin twò kòrèk. Ou pral ale nan Smooth Level pou wè kòman ou kapab fè footage ou a pi soup ke posib. La mwen menm, youn nan premye bagay ke m toujou fè, kareman mete l a 50 pousan, paske anpil fwa sa toujou mache pou mwen. Sa pral depann de ou menm. Si footage ou a vrèman trè souke, sa ka rive ou gen dwa pa ka menm stabilize l sou Filmora, paske fason ke fonksyonalite sa li ye, li pral vrèman deranje arebò frame ou an. A 50 pousan, ban m play li kounye a m wè. A 50 pousan, m panse li plizoumwen. Apa nan kòmansman an ki te ban m yon ti pwoblèm. Ok, la m panse m kapab mete l a 60 pousan. Mwen mete li a 60 pousan. La m panse m ta sipoze bon. Dezyèm fason pou stabilize footage la, w ap fè klik dwa sou li, epi ou chache stabilizasyon. Epi la w ap ka tou dekouvri twazyèm fason an, se sou klavye a ou fè Alt S, epi footage la ap otomatikman ap stabilize. Menm pwosesis ke nou sot fè nan premye fason an, se egzakteman li menm k ap fèt la. Fason ki pi rapid la, se klike sou footage ou bezwen stabilize a, epi fè Alt S, Epi footage ou a pral stabilize. Epi ou kapab ale nan smooth level pou rearanje l, pou konnen a ki pousantaj, èske se 50, 60, 70% ki bon pou mwen. Menm nòmalman a 50, 60%, footage mwen yo pa osi tranble ke sa. Lè m stabilize yo a 50, 60%, nòmalman li bon pou mwen. Men ou menm sa ka mande pou ke ou fè mwens oubyen ou plis toujou. Sa pral depann de fason ke footage ou a tranble. Ok, kounye a la nou fin ekspòte footage la, mwen pral montre nou men kòman l te ye avan, men kòman l te ye aprè. M panse l pa mal. Se tout sa m te gen m pataje ansanm avèk ou jodi a. Si w renmen videyo sa, pa bliye bay yon like. Rejwenn Spa Nation nan pandan w ap subscribe a chanèl la. Pataje videyo sa epi sitou aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran lè n poste yon nouvo videyo sou chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!